di w p ap soti pou ale nan makèt la, ou pa prale jodi a. M pa konprann ou. Kijan m p ap soti a? M ret avè w isi a, Bicha. Sa w gon cho pou soti lannuit lan konsa? Se 7 è diswa l ye, se la nan makèt la m di w m ap rive wi. Enben m ret avè w isi a vre Bicha? Jan yo di a m ret avè w isi an, pou 7 è diswa m bezwen al la nan yon makèt w ap di m p ap soti? Pale m byen, ou gon randevou? Wè m di w m pa fè w konfyans. Se menm ap kenbe ak w. Epi kite mele m ou pa fè m konfyans lan tou. Mwen menm m te fè w konfyans tou? Poukisa se paske m granmoun an ou toujou gon soti leswa pou w ap fè? Kounye a la, se yon zen w ap chache pou granmesi. Depi m maten w chita isi a la, se sou zen w chita. Mwen menm m di w m p ap dòmi nan kay la san m pa al nan makèt la. M bezwen bagay yo m pral achte a, fò m al nan makèt la. Enpe de respè pou m ra! Medam yo di pou m kite w lontan. Paske w sanlè, ou sanlè ban m on antrav nan Miami. Tout bagay s on diskisyon, tout bagay s on joure, tout bagay s on pale anpil avè w. Gade dimanch lan la se lopital m oblije kouri avè w a on koze tansyon tèlman w nan diskisyon san sans. M di w se la nan makèt la m ap rive. Ou pa pral avè m e w pa vle m ale pou kò m. M pa konprann ou toujou nan koze jalouzi, jalouzi, jalouzi. M di w p ap soti, ou p ap fon pa! Enben m bezwen wè sa. M bezwen wè si m p ap soti. Ou pa ka fè moun makèt yo vin la? Ou pa ka rele yo? Moun Walmart yo? Oh oh. Men m santi m pa byen la wi nan bagay sa. M di w ou p ap soti! Woy! Woy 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 m pa gen, m pa gen, m pa gen! Woy! Ou oke granmoun? Bicha, Bicha, ou oke? Men sa m ap pale a wi, men sa m ap pale a. Depi m maten s on diskisyon, men ni, kounya mo tonbe. Mezanmi! Sa m pral fè? Sa m pral fè? Bicha! Bicha! Gad de koze pou mwen, Senyè. Sa m pral fè la, Jezi? Gade de zen! Gad nan kisa Bicha lage m nan Miami non, Senyè. Bicha! Bicha! E sa m ap di la wi, granmoun nan pa vle pran medikaman ni, tout jounen l sou zen. Men ni, men l mouri. Bon, m gentan pa bon la wi. Ouh, m pa menm ka respire. Bicha! Bicha pitit, leve non! Bicha! Oh, Bondye! Gade, si m konnen m pa okipe granmoun nan, Senyè, gad poukisa granmoun nan al pèdi lavi l la non. Bicha pitit! Bicha! Ou wè m pa kapab, Bicha! Oh! Senyè! M ap mouri, Bondye, sa m ap fè? Sa pou m fè la? Sa pou m fè la, Jezi? Ki moun pou m rele? Ki moun gen la pou m rele? M pa ka rele polis. Y ap resi mare m. Y ap di e mwen k touye granmoun nan. Bicha, sa w fè m la, Bicha? M pa kapab, Bondye, m pa kapab. Gade koze mwen. Nan kisa m pran la, Seyè? Men granmoun nan tchwe tèt li sou kont mwen. Mezanmi! Granmoun nan gen nenpòt mwa l pa pran medikaman tansyon l, Jezi! Bicha pitit, ou pa ta fè m sa, Bicha. Pa nan moman sa yo, Bicha, m pa kapab. M p ap kapab. Ban m rele vwazen an m wè si l a ede m, Bondye. M p ap kapab. Vwazen! M nan pwoblèm, m nan pwoblèm, pitit, m nan pwoblèm. Oh! E pa Bicha la. Ouh! Depi 3 zè, nèg la leve on zen avè m poutèt la nan makèt la m prale m met on ti bout kolan, on bagy li fè m konnen m pa pral nan makèt. Oh wi, li leve joure avè m la. Wi, l gen nenpòt mwa l pa pran medikaman tansyon. Non jan l tonbe a se mouri frèt vwazen. Lè m di w sa m pa ka rele polis pase y ap mare m. Wi tout jounen nou nan diskisyon men sèt fwa si l mouri vwazen. Li mouri. Non m pa rele polis yet non. M pè pou yo pa di e mwen k touye granmoun nan. Ou lwen la? Enben oke vwazen vin non vin pote m sekou m pa kapab m ap tann ou. Ebyen oke vwazen m ap tann ou. Mezanmi gad on pwoblèm pou mwen Jezi. Gad nan kisa m pran Bondye. Gad pwoblèm mwen Bicha. Wooy! M p ap kapab. Granmoun nan Granmoun nan mouri nan men m la wi. Woy! M p ap kapab, m p ap kapab. Woy! Pito m pa t okipe mesye a m te bay makèt la vag. Lè l al travay demen maten, m ta ale. Woy! M nan pwoblèm, m nan pwoblèm, m nan pwoblèm. Humm. E pa vwazen an pa janm vini Jezi. Woy li genlè te lwen la. Humm. Koze pa pou nou. Men bagay yo pa dous non pou madan Bicha. Madan Bicha ap fè lè 100 pa. Madan Bicha pa konn ki sen pou l ta rele. Li panike. Tèt li cho. Granmoun nan rèd atè a. Sa k pi rèd la, li poko ka wè vwazen. Kè l ap sote. An nou pran ti chèz ba nou pou nou swiv. Gade aktyalite, kòman madan Bicha ap sòti. Hehe. Gad pwoblèm mwen non nan Miami. Mezanmi! Vwazin! Men pwoblèm mwen vwazen, men ni. Vwazin, ou tiye granmoun nan? Oh! E pa mwen k tiye l. Depi 3 zè jan m di w la, nèg la leve yon diskisyon avè m poutèt m pral la nan makèt la. Salye l gen nenpòt mwa l pa pran medikaman tansyon an vwazen. Men nan ki pwoblèm Bicha mete m nan Miami. Ben konnen li sipoze pran medikaman wi anplis vwazin ou pa ka nan fè granmoun nan fache konsa. Oh! M pa t konn si l t ap tou mouri frèt. E poukisa w pa rele polis se mwen w rele vwazin? Men vwazen m pa ka rele polis, si m rele polis y ap di se mwen k touye l. At least se mwen avè l sèlman k te la, kounya w la vwazen lè polis yo vini w ap tou sèvi m temwen w ap di m pa t gen anyen ale pè a. Vwazin, ou konnen nan rèv mwen, tout rèv mwen, se on jou pou m ateri anndan kay granmoun nan, pou mwen menm k ap mete sik sou mwen, mwen avè w k ap tchoulay sou nan kay sa. So menm nan lanmò granmoun nan w bezwen pou m twonpe granmoun nan vwazin? Men vwazin se pou mwen kounya. Si nou fon ti tchoulay sa p ap deranje vwazin. Ah vwazin, nou pa ka fè sa, menm nan lanmò granmoun nan pou m ap twonpe l tou. M pa gen kouraj pou m fè sa anplis de sa pa menm gen pwoteksyon anndan isi a menm. Oh se vre vwazin. Men m kap gentan kouraj eh ki chèche pwoteksyon vwazin. Mwen jis lakay w toujou. Tout sa pa bezwen frè m. Okontrè menm, si w gade nan tiwa sa la, w ap jwenn kapòt. Men tenten, granmoun nan pa moute. Ou renmen videyo w sot gade la? Enben, nou fè plizyè konsa wi, ke n ap lage de tanzantan pou ou. Si w poko abòne sou chanèl la, w ap klike sou link sa la. Anpi w ap abòne. Merci.